nòmalman genyen yon jounalis ayisyen à la personne de Boss Ben, ebyen, ki daprè rimè e enfòmasyon k ap sikile, ki ta vle fè kwè ke jounalis Boss Benz e enfliyansè Boss Ben bien sûr, ebyen ta sibi yon atak. Ah, bèl. Yo, sa e pa Boss Benz? Oh, pa ban m lanmen monchè. Pa derespekte nèg sou entènèt la menm. Yo, pa derespekte nèg sou entènèt. Pa derespekte moun sou entènèt. Pa derespekte frè Dikson. Pa derespekte frè Dikson. Ok. Nou konnen pèp ayisyen se yon pèp ki vyolan. Donk, e se pa jodi a n ap tande sa. Tout moun konn sa, se yon bagay nou klè sou sa. Se yonn nan pèp ki pi vyolan, ki pi fewòs. Men, yonn nan bagay ki enpòtan pou nou konnen nan dosye Boss Benz lan, se ke nòmalman, gon diferans ant jounalis e enfliyansè. Yon jounalis kapab yon enfliyansè. E yon enfliyansè kapab yon jounalis. Men li pa toutafè sa. Paske se de domèn diferan. Nòmalman, lè yon moun se jounalis, dans la plupart des cas, w ap travay pou yon antrepriz. Pafwa w ap travay pou pwòp tèt ou sou rezo yo, ok, sou medya sosyo yo, ok, sou rezo sosyo yo. Men sepandan, yon jounalis nòmal, se yon jounalis ki travay pou yon antrepriz de kominikasyon, eksetera, li kapab yon radyo, yon televizyon. Donk, depi se anboche yo anboche w antanke jounalis, la ou ranpli tout kondisyon ke yon jounalis ta dwe ranpli. Poukisa? Paske tout metye gen yon ansanm de nòm e de estanda entènasyonal. Ok? Yon jounalis, pandan karyè, pandan pakou li, li sipoze respekte tout règ, tout metòd, ok, ke sistèm lan li menm li etabli an. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Se byen malere ke gen de jounalis ki panse, bon, ou konnen, laplipa de jounalis kounye a, se de nèg ki pa gen etik pwofesyonèl, se de nèg ki pa ale nan inivèsite vrèman pou yo maniganse sa y ap maniganse a, e ki pafwa pa gen yon ar, ok? M ka konprann yon moun pa ale nan inivèsite pou vin jounalis, ou pa ale nan ekòl jounalis, ou pa ale IFJ, ou pa ale nan Maurice Communication, ok, ou pa ale nan Université Episcopale d'Haïti, ok, ou pa fè ankenn fakilte. Donk, an reyalite, se pa grav, paske gen moun se bon atis, sètadi yo gen l'art de faire, l'art de parler, l'art de dire, l'art de se comporter, de toutes les façons, peu importe yo pa t pase nan inivèsite, sa pa pral reprezante yon pwoblèm ni yon danje sosyal. Mentenan, enfliyansè, kisa ki enfliyansè? Pa gon kote vrèman, selon mwen menm, pou ale, pou al etidye enfliyans. Pa gon kote vrèman pou ale, pou al etidye enfliyans. Sètadi, enfliyans se yon bagay ke ou genyen natirèlman. Se yon bagay ke ou kapab vin genyen apati de kantite lajan, kantite frechè, kantite hit ke ou kapab emèt oubyen ke ou kapab reflete nan sosyete a. Gen anpil jounalis ki se enfliyansè. Sa depann de ou. Ou gen dwa fin kòmanse yon karyè, ou gen dwa fin kòmanse travay, ok, ou kòmanse ganye yon seri de gran sòm kòb, ou kòmanse gen fòtin, la mentnan ou deside lanse tèt ou antanke enfliyansè. Men malgre ke domèn enfliyansè sa ke tout moun ap pale de li sou rezo yo, ok, se pa yon domèn ke ou, se pa yon domèn vrèman ke nou kapab aprann nan inivèsite, men malgre tou, m panse li gen prensip li. Li gen estrateji, li gen taktik ke nòmalman ou sipoze anplwaye pou kapab yon enfliyansè de titre, de poids et de qualité. Èske nou konprann? Donk, selon dosye Boss Ben sa a, ki li menm sibi yon atak, daprè sa ke rezo sosyo yo, pli patikilyèman Facebook ta vle fè konnen. Premyèman, mwen wè videyo a sanble yon ansyen videyo. Mwen menm m pa fanatik. M pa rantre nan sa yo rele w fanatism. M p ap sipòte ankenn moun. Paske an Ayiti, depi w ap sipòte yon gwoup de moun, ou vin reprezante yon danje pou yon lòt gwoup ki opoze. Donk, vwala poukwa m p ap janm afiche, ebyen, ideyoloji politik mwen sur les réseaux sociaux. Ok? Men, nan dosye Boss Benz sa, gon bagay ki klè. Boss Benz li menm se yon, m p ap di yon jounalis non, Boss Benz se yon animatè. An menm tan li se yon enfliyansè. Mentenan, vin gen yon anje politik antre karyè animatè Boss Ben nan e karyè li genyen antanke enfliyansè. E sa ki vin pase se ke Boss Benz melanje tou lè 2 karyè sa yo ansanm san distenksyon. E poutan li pa ta sipoze konsa, selon mwen menm. Paske otomatikman ou deja reprezante yon animatè de titre. Mentenan, ou kapab yon enfliyansè, ou pral oblije mete anpil aksan sou tip d'influenceur ke ou pral ye a e sitou sou fason ke ou pral fè mesaj yo veyikile. Ok? Jiska prezan nou pa gen ankenn konfimasyon ke Boss Benz reyèlman, ebyen, li te atake. Ok? Nou pa gen ankenn prèv, men nou sèlman jwenn yon videyo k ap sikile e an fonksyon de videyo sa nou menm nou deside di kèlke choz san ke nou pa deranje lopinyon piblik. E se sur ce mot nous nous rejoignons, ok, jusqu'à Boss Benz, ok, paske nous nous rejoignons à Boss Benz, bien sûr, paske Boss Benz li menm, yonn nan pi gwo erè ke li fè antan ke animatè, antan ke jounalis, se ke li pa respekte l'ordre public, l'opinion publique. Pa bliye ke yo toujou ap pale nou de moral lè nou te lekòl, men kisa la moral ye? Sa ki rezonab pou mwen, li pa nesesèman rezonab pou ou. Men pa kont, sosyete a, tout antite yo, tout antite yo, tout inivèsite yo, tout medya yo, ok, yo gen yon fason ke yo rezone. Pafwa, gen yon bagay k ap difize sur les réseaux sociaux ki pa fè yon pati nan piblik la plezi, men li fè la majorite plezi. Paske piblik lan an swa li gon manyè ke li resevwa enfòmasyon yo. Li gon fason ke l konsome yo. E se sa ki vin fè, nou menm antanke pwofesyonèl sou les réseaux sociaux, lè n ap lanse des messages, nou sipoze mete anpil aksan, nou sipoze fè anpil atansyon avèk mesaj n ap fè veyikile, nan ki fason e piblik nou sible yo. Paske gen sa yo rele opinyon piblik lan. M di nou sa deja, mwen menm, mwen rezone fason pa m. Koulè ke m renmen, li pa nesesèman se koulè sa ke nou renmen. Chak moun gon koulè prefere. Menm jan gen moun ki pa gen yonn, ki gen plizyè. Ok? Chak moun gon bwason prefere. Chak moun gen yon atis prefere. Chak moun gen de bayè de fon, de politisyen, ok, de mizisyen, etsetera, ke y ap sipòte nan yon kèlkonk manyè. Ok? Mentenan, nan yon fason oubyen nan yon lòt, pwiske tan gen sa yo rele le fanatisme ki trè prezan ojodwi, sètadi m ka rive kèlke pa, mwen jwenn anpil fanatik Messi la, men m deja konnen ke se fanatik Messi ke yo ye. Donk, qu'en est-il de mwen menm, si m se fanatik Cristiano, pa lapèn pou m vini, pou m vin deranje yo, ni pou m vin pataje avi m, ok, paske yo deja gen opinyon yo. Donk, Boss Benz deranje, ta sanble deranje opinyon piblik nan fason ke l ap kritike, paske se yon pèsonaj ki gen yon sans kritik ki trè egize, alò li deranje opinyon piblik la nan fason ke l ap difize mesaj li yo, nan fason ke l ap abòde yo. E sa ta sanble gen gwo konsekans, ok, sou karyè li. Paske, jan m t ap di nou l talè an, lè ou s on animatè, ok, kit ou t ap travay pou yon antrepriz, kit ou pa t ap travay pou yon antrepriz, men li rete yon metye kanmenm. Lanimasyon se yon metye. Se yon pwofesyon ke li ye. E m panse lè yo t ap anseye nou pwofesyon sa, yo te ba nou anpil estrikti, ok, yo te ba nou anpil prensip, ok, yo te kondisyone, yo te klase, yo te santre metye a nan yon tematik, nan yon filozofi byen patikilye. Ok, sètadi yon animatè, li gen dwa pou l pale nan lasosyete, men li pa ka di sa l vle. Ou konprann? E se sa ki fè nou wè ke nan radyo an Ayiti, nan televizyon an Ayiti, se pa tout mesaj vrèman e ke jounalis yo oubyen animatè yo, yo menm yo kapab fè veyikile. Ok? Paske kominikasyon an li son outi. Ou kapab itilize l a plizyè finalite. Ou kapab itilize kominikasyon an, ok, pou ede popilasyon an devlope, ou kapab itilize l pou detwi popilasyon an tou. Paske tou depandaman de jan ou itilize kominikasyon an, li genyen de konsekans grav sou sosyete a. Menm jan tou, li genyen de byenfè. Ok? Sètadi yon animatè, li pa genyen dwa pou l di egzakteman sa l vle, jan l vle. Paske jodi a la, ou ka fè pèp ayisyen yonn batay avèk lòt. Ok? Pèp ayisyen an, yo yonn kapab batay avèk lòt, men sa pral depann de ki konplo jounalis yo yo menm yo fè. Si jounalis yo fè konplo jodi a la, yo di yo pral kraze peyi a, yo pral divize peyi a, li fò e pwobab pou yo reyisi, paske avèk sa yo gen nan men yo a ki se enfliyans, avèk sa yo gen nan men yo a, outi presye sa a, outi estratejik sa a ki se lakominikasyon, yo kapab kolonize tout yon popilasyon. Se pou moutre nou a ki pwen ke domèn kominikasyon an li se yon domèn ki ekstrèmeman sansib. Mentenan, malgre tout sansibilite sa, sa ki enpòtan pou nou konnen, nou menm k ap gade m la, se ke kominikasyon an, m mèt di nou ke e li gen yon estanda entènasyonal. Estanda sa a li te etabli an fonksyon de nòm. Ok? An fonksyon de nòm. Pa bliye ke mwen menm m t ap etidye mekanik endistriyèl kanado-teknik, yo aprann nou sa menm, se ke gen de nòm ki etabli nan domèn mekanik endistriyèl la. Sètadi, tout konstriksyon, tout pwodiksyon yo, fòk yo respekte nòm entènasyonal sa. Ok? E sitou nan menm kontèks sa, nou kapab menm gentan fè yon ti kout pye sou kesyon politik Ayiti ansanm avèk Repiblik Dominikèn nan moman an. Nou kapab tande pale de pakèt pwodui ke Repiblik Dominikèn bezwen vann ansanm avèk Ayiti, men pa kont pwodui sa yo, selon opinyon piblik lan, se de pwodui ki pa respekte nòm estanda entènasyonal yo. Donk vwala poukwa la Repiblik Dominikèn pa gen nul dwa e nul chwa ke de chwazir Ayiti kòm inik patenè komèsyal, paske pwodui sa yo ke m ap pale de yo la a, se de pwodui ki pa respekte estanda entènasyonal la ki valab sèlman pou lè Ayisyen, paske nou lè Ayisyen nou sòm lè mwen konplike, ebyen toujou nan menm kontèks estanda sa a ke n ap trete maten an la, nòm entènasyonal, nan kominikasyon an gen de nòm ki etabli, gen de estrateji, gen de kouran, ok? Sètadi, yon jounalis ke yo anboche nan radyo, nan televizyon, l ap toujou rete, ok, l ap toujou rete anba nòm yo, l ap toujou rete anba titèl prensip yo pou l evite trakase zòrèy moun, lespri moun, eksetera. Se pa pou, se pa, se pa san rezon ou wè lè w ap gade videyo, ok, lè w ap gade de jounalis, ok, k ap prezante sijè nan RFI, ou wè menm fason ke y ap bouje men yo, menm fason ke y ap bouje tèt yo, ok, si nou konn wè sa yo rele entelijans atifisyèl la, se prèske menm fason an. Sètadi, yo tèlman sansib pou imaj ke y ap pwojte a, yo mete anpil aksan sou chak grenn jès, chak grenn atikilasyon. Paske pa bliye nou gen sa ki rele langaj kòporèl la. Jounen jodi a la, nou pa pale sèlman, nou pa kominike sèlman lè n ap di de mo, ok, lè mo ap soti nan bouch nou, nou kominike tou atravè jès. Chak grenn jès, selon la psikoloji, ok, li gen anpil sinifikasyon. E se yonn nan rezon ki fè, ok, jounalis yo, m pa konnen si nan moman m ap pale la, gen de jounalis k ap travay nan radyo e nan televizyon ki pa respekte nòm estanda entènasyonal yo, ki pa respekte règ, ki pa respekte règ avèk estrateji ke yo te founi yo nan inivèsite oubyen nan ekòl teknik kote yo te etidye a. Men mesaj mwen an se yon mesaj ki trè senp e se yon mesaj ki espesyal. Kisa l ye? Si ou fè pati de list YouTuber, ok, animatè, jounalis ki ap evolye sou rezo yo oubyen k ap travay avèk yon antrepriz, make sure ke ou pa deranje opinyon piblik avèk mesaj ke w ap fè veyikile a. Paske otomatikman ou vin fè pati de moun k ap deranje opinyon piblik lan, pa bliye ke n ap viv nan yon sosyete tipikman demokratik, e se kwa la demokrasi? C'est le pouvoir élu par le peuple. C'est-à-dire que c'est le peuple menm ki deside. E piske tan se pèp lan k ap deside ki moun y ap mete o pouvwa, ki tandans y ap aksepte, ki atis y ap mete kòm meyè, ki jounalis ki meyè, eksetera, ki moun ki bon pou yo, nou pa ka di nenpòt bagay ki pou deranje yo. Donk, dezòmè, tout jounalis yo, tout animatè yo, kit nou te ap travay nan televizyon, kit nou te ap evolye sou medya yo, sou rezo sosyo yo, ok, kit nou te debitan, kit nou pa t debitan, kit nou te aprann, kit nou pa t aprann metye an, nou dwe aji, nou dwe fonksyone selon les règles de l'art. Ok? Selon les règles de l'art. Avèk sajès. Avèk pozitivite. Kalmeman. Ok? Donk se te tout mesaj ke m te gen pou nou jodi a. Mwen ta byen renmen di plis paske mwen m son tip nòmalman lè m ap pale m ka pran inèdtan, 30 minit, 45, tou depandaman de sijè ki an kesyon an. M ta byen renmen di plis men pa bliye ke m pa vin fè kou pou nou la a, ok? La a m pa nan yon inivèsite, m pa nan yon lekòl teknik. Donk se pa yon kou k ap fèt men se pito yon videyo. Donk nou pa ka ale pli lwen, donk n ap kite videyo a la paske m panse esansyèl lan se te pou m te fè mesaj sa pase. E konsènan Boss Benz ki viktim, gade videyo sa, soti nan kòmansman rive jis nan fen, epi aplike prensip ke m founi nan videyo yo. Paske lè yon moun ou se yon tip ki pase nan inivèsite, ki aprann yon metye oubyen ki pase nan yon lekòl pwofesyonèl, ki dekwoche yon sètifika, yon diplòm, ou gon pwofesyon nan men w. Yo ba w yon bann prensip, yo ba w yon bann règ, yo pale w de estanda, yo pale w de nòm entènasyonal. Mentenan, si ou vle pran pòz ti komik ou sou lè rezo sosyo, ou pa respekte nòm sa yo, ou pa respekte opinyon piblik lan, mentenan si ou viktim, mèt di se ou ki lakoz. Se ou ki lakoz, se ou ki anjandre sa. Donk mezanmi an nou sispann jwe avèk bagay ki serye, paske lè nou jwe avèk bagay ki serye, ayisyen kòman yo ye? Ayisyen renmen moun ki pa gen kran, ayisyen renmen moun ki dezòd, paske yo menm yo konnen yo dezòd. E se pandan ke nou menm ki se pwofesyonèl n ap fè dezòd, n ap fè ti komik, Nou pa pran sa pou nou pran yo o serye, nou pa respekte nòm estanda entènasyonal yo e nou pa respekte, eskize m, opinyon piblik lan, se lè sa lavi nou menase. Paske Ayisyen tiye moun nan griyen dan, Ayisyen detwi lavi moun pafwa nan griyen dan. Sètadi, koze serye pa gen jwèt. An nou pran tout sa pou nou pran yo o serye, e sa kapab evite nou viktim nan nenpòt ki fason, paske se pandan ke n ap ri, Pa bliye gon ti pwovèb ki di, qui rit en premier, rira le dernier. Ok? Sètadi, Boss Benz, an nou kanpe tout atitid ri, tout atitid plezi, kote ke nou fouye yo anndan mond pwofesyonèl la. Mond pwofesyonèl la pa totalman mache a sa. Enfliyansè, enfliyansè nèt. Sètadi, enfliyansè yo lib pou yo pale de tout sijè ki te ka genyen. Enfliyansè yo lib pou yo pwojte nenpòt ki imaj ki ka pote yon enfliyans pou yo. Kit imaj sa se te yon imaj ki negatif, kit imaj sa se te yon imaj ki ta pozitif. Poukisa? Paske tout bagay se yon kesyon de swag, bitch, money. Sètadi, depi w pwojte bagay sa yo ki se bèl rad, bèl machin, bèl kay, bèl bitches, donk ou amne vè ou menm yon bann moun, ok, kit se moun ki reflechi, kit se moun ki pa reflechi, anpil moun vide sou ou. Donk sa se enfliyansè, moun k ap fè defile, moun ki se manken, moun k ap chante. Donk fòk nou pa melanje enfliyans jounalis yo ansanm avèk enfliyans sa. E menm ke nou ta deside melanje yo, an nou fè tout bagay dans le respect. An nou respekte opinyon piblik la. An nou pa deranje zòrèy moun k ap tande nou yo. An nou reyaji de maniè trè seryez. Ok? Paske m toujou di nou sa. Ok? Sa yo rele griyen dan tchip sou entènèt la oubyen nan sal de klas whatever kote nou te ka ye, kit nou se ekolye, etidyan, ok, kit nou se pwofesyonèl m ap di nou sa. Sa yo rele ri, ok, blag, tchip, pafwa nou panse se sa ki ka fè yo di nou real, se sa ki ka fè yo di nou resan. Men pa kont se de bagay ki gen de konsekans grav, tèlke sa toujou kondwi a lirespè. Ok? E sa toujou fè prèv de mank de matirite. Paske gen anpil moun jodi a yo panse se lè y ap di de choz ki ale nan sans m sot di nou an, swa bitch money k ap trip, k ap di tout bagay, k ap pale de tou e de ryen, yonn ap fè blag sou lòt. ok, sa toujou kondwi a irespè e sa toujou pwojte yon aspè ki pa lòt ke mank de matirite. Kit ou se yon jounalis k ap travay nan yon radyo pou yon antrepriz oubyen pou yon antite kèlkonk, kit ou se yon jounalis k ap travay pou pwòp tèt ou, ou sipoze respekte nòm estanda entènasyonal, nòm ki etabli nan metye a. E yo pa ka pa ba ou yo nan inivèsite ke w aprann metye a. Yo pa ka pa ba ou l nan lekòl teknik ke w t al aprann pwofesyon an. Donk, mesye, an nou pa jwe, an nou rete serye. E menm ke n ap jwe, an nou pa jwe an jwèt, kòm di notre très cher directeur, direktè Amary Joseph Noël, misye toujou di sa, lè n ap jwe, nou pa sipoze jwe an jwèt. Donk, gen blag ke nou kapab fè lè nou se kòlèg, lè nou se pwofesyonèl. Lè nou se milyonè ansanm, gen blag espesyal pou nou fè, gen sijè espesyal pou nou trete. Men se byen domaj gen anpil moun ki panse lè yo se de milyonè ansanm, yo se de kamarad de klas, yo se de kòlèg de travay, yo panse yo ka trete tout sijè, yo ka trip nenpòt ki fason, yo kapab trip menm jan avèk ekolye yo. Non, gen trip ekolye, gen trip pou moun ki nan nivo inivèsitè. E gen trip pou moun ki milyonè, gen trip pou moun ki jounalis, gen trip pou moun ki kòlèg de travay. An nou mete anpil aksan sou trip ke n ap fè yo, an nou mete anpil aksan sou mesaj ke n ap veyikile yo, an nou respekte opinyon piblik lan pou nou kapab rekeyi an retou sa yo rele respè. E se nan menm optik sa, non sèlman m ap mete fen nan videyo jodi a, se toujou nan menm optik sa m ap pwofite salye prezans tout jounalis ki respekte opinyon piblik lan e ki ap fè de bagay ki moral. M pa di ke Boss Bens fè de bagay amoral, non se pa sa m di. Men mwen tou pwofite salye tout jounalis, tout enfliyansè, tout animatè sou rezo sosyo yo, pami lèkèl nou kapab voye yon gwo kout chapo pou Kesnel Dorlean k ap fè yon bèl travay, Wilky Toussaint, ok, nou gen plizyè lòt jounalis, se byen malere mwen menm m pa gen yon lis ki te byen elabore ki ekri, men se 2 sa yo, bon, m pa pral di ki se prefere m non, men mwen m ap swiv yo trè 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 lontan sèjousi, ok, m ap swiv yo de prè e m ap swiv yo de lwen, donk se de moun k ap fè bèl travay nan sosyete a. An reyalite, se la n ap mete yon fen a videyo sa e kòm dènye mesaj n ap swete pou Boss Bens li menm li reveye l, ok, yon fason pou l evite moun ap jwe nan bab li. Paske pa gen pi bèl bagay ke respè. Si w ap fè yon bagay ki pa amne vè ou menm le respect, mieux vaut ou kite l oubyen w pa fè l ditou. Paske respè se bagay ki pi konte. An nou pa fè bagay pou hit, an nou fè bagay pou respè. Merci mesdames, messieurs, à la prochaine. Se te avèk nou Artiste Designski, YouTuber moman, artiste visuel moman. N ap gen pou nou rankontre ankò nan yon pwochèn videyo. À la prochaine.